Èske n konnen tout manje n ap gade la fèt yon sèl kou? Yon ti pòmdetè kroustiyan, yon ti poul byen fri e yon ti tomat konfit. E sesi san grès, yo pa fri nan lwil. Ann al gade ansanm kòman aksyon sa a fè fèt. E wi mes amours, jodi a mwen resevwa nouvo air fryer m nan. Mwen te vrèman anxieuse pou m wè l, paske modèl sa li gen yon seri de fonksyon ke ansyen m nan pa t genyen. Non sèlman li pèmèt ou fè tout sa ke ansyen m nan te konn fè, men li gen de nouvèl fonksyon ke mwen vrèman renmen. Youn ladan yo, se ke li pèmèt ou fèmante pat. E yon lòt ankò ke mwen renmen anpil, se ke pèmèt ou dezidrate fwi. Sa vrèman top, paske mwen itilize fwi sèk anpil. Li vini avèk de griy, yon panye de kwison, yon pens pou retire lòske bagay yo vrèman cho. Li vrèman konplè modèl sa. E san tarde, ann nou kòmanse nan resèt nou an. Nou pral wè kòman se fasil fè manje sa ladann, ki ap dire anviwon 30 minit. Ann nou al gade. M ap kòmanse pa netwaye poul lan. M ap retire tout venn ki nan kwis lan. Aprè, m ap filange li plizyè kote, yon fason pou li kapab kwit e pran epis pi rapid. Mwen ap sizonnen li byen avèk sitwon e yon ti sèl. M ap foubi li byen foubi pou li byen netwaye. Mwen ap lave li e aprè m ap sizonnen l yon dezyèm fwa. Pandan se tan dlo m nan ap bouyi, mwen jis ajoute dlo cho an pou mwen kapab chode li. Aprè, m ap retire dlo cho a ladan. M ap jis pase l nan yon lòt bòl pou nou kapab kòmanse marine poul nou an. Pou marinad nou an, n ap itilize yon ti kiyè sèl, yon sòs tomat fè mezon. Si nou anvi konn resèt sa, kòmante anba. N ap itilize yon ti kiyè moutad, yon ti pakapala, nou konnen l deja, ki se epis ayisyen nou an, yon ti pèsi ak zonyon an poud, yon ti kiri, yon kiyè magi an poud, yon ti ji sitwon pou bay vyann nou an bon asid. Mwen itilize lay, anviwon 3 dan lay. E kounye a nou pral marine vyann nou an byen marine pou epis lan kapab byen rantre ladan. Annapre, se jis pase yon papye fim alimantè sou li e rezève l pou anviwon 2 zèdtan. Avan nou mete poul nou an kwit nan air fryer a, li vrèman enpòtan pou nou fè pati sa ki rele boule anti-aderan an. Sètadi, n ap pase lwil nan panye kwison an e n ap kite li pou 2 minit a wot tanperati. E aprè, n ap lave li. Tann li frèt dabò, yon fason pou evite chòk tèmik. Rezon ki fè nou fè sa, se pou anti-aderan an kapab dire nou plis tan, pou li pa kòmanse dekale, rouye, bay pwoblèm. Aprè 2 zè poul nou an pase ap marinen, kounye an nou pral al mete li nan panye kwison an. N ap asire nou pou nou byen aranje li ladan l, yon fason pou kapab gen espas antre yo, pou vapè lan kapab byen sikile, pou yo trè byen kwit. An menm tan, nou pral pwofite fè tomat nou yo. Pou sa, mwen mete yo nan yon papye aliminyòm, mwen adisyone yon ti lwil doliv, yon ti sèl, yon ti pèsi rache e yon dan lay rache. Aprè, mwen jis mikse yo byen e mwen fème papye aliminyòm nan e mwen mete li nan etaj anlè a. pou li kapab kuit an menm tan avèk poul mwen. Aprè premye kwison sa, mwen retire yo pou mwen kapab adisyone pòmdetè yo. E an menm tan, m ap tou pwofite gade poul mwen an. M ap vire l bò anouvo pou vapè la kapab byen sikile. E wi, li pran anviwon 30 minit pou tout bagay kuit. N ap verifye tomat nou an. Li vrèman byen kuit, li nan pwen kòrèk, jan ke nou renmen. Poul nou an trè byen kuit. E kounye an se jis prezante l. Se koupe dwèt. Mes amours, gade, nou gen yon poul ki byen fri, li byen kuit, yon pòmdetè ki kroustiyan e kreme pa anndan. Tomat nou yo konplètman byen kuit. Franchman, se. E si w renmen resèt rapid, efikas, fasil konsa, pa bliye like videyo a, yon fason pou ka ede chanèl sa grandi. Pataje l avèk tout moun e abòne ak chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, yon fason pou ka nan lis premye moun ki resevwa tout videyo nou yo. E sur ce, m ap di w a la pwochèn pou yon nouvèl aysèt.